Sa k pase entènèt? Bon, nou konnen gon yon videyo, yon bann rimè k ap fèt sou entènèt la konsènan relasyon Rutshelle gen avèk jenòm w ap gade la. Se ke ta sanble bagay yo mal pase. Misye kraze yon kite sa. Pa bliye nan fen videyo a ou pral wè gen yon kote e Blondedy reyaji, w ap konprann. Se moun avize nou ye, m konnen fanatik Zoom Bwa Dife se yon bann moun avize, n ap konprann sa. Gade misye la k ap fè siy sou Rutshelle, lè bagay yo te bon, ou konprann. Bagay yo misye ap byen pase, Rutshelle ap byen pase, demand pral fèt. Gade byen wi, le pèp. Demand pral fèt la, misye mete l ajenou, pa la se kòm tout flannè, ou konprann. Epi gade yon sipriz devan zanmi, misye ap mete l an bon flannè. Misye wè bebe, li konn se byen bon. E Rutshelle tou te wè bebe, li panse se byen bon. Men ala nan fen videyo a, n ap pral konprann tout bagay. Epi bon, ok, est-ce que tu veux m'épouser, patati patata, nou konnen istwa sa yo deja, nou wè yo deja. Ou konprann? Epi la, Rutshelle pral di wi, wi, ou konprann? Men lè w ap gade bagay la, li sanble yon bagay fake tou wi, ou konprann? Men nou pral konprann wi nan fen videyo a, le pèp. M konn se moun ki entèlijan nou ye, n ap pral konprann sa k ap fèt la. Gade byen. Ou konprann? Epi misye, ti bizou, bon, wi se si ke moun yo petèt ke yo te gen, yo gen ti relasyon yo, yo gen ti zafè yo t ap byen uile, ou konprann? Yon bon ti bagay k ap fèt la. Se misye la aprè, men kote misye te my first real vacation. Sa vle di, misye al nan vakans la, byen rèd la, an bad boy, ou konprann, avèk ti bèl lòt ti grenn fanm ni, rèd. Pa dèyè la, misye ap enjoy li sou yacht, ou konprann, plezi gaye, ou konprann. Pandansetan, Rutshelle menm an toune, ou konprann, an toune la, devan fanatik ap fatige, misye menm ap pran ti plezi l la, rèd rèd, ou konprann, lit lit, ou konprann, li menm li pa konnen, li l ap enjoy, fò l trip tou, li menm l ap trip, ou konprann, l ap trip. Epi se konsa sa ap kontinye. Kounye a la, wè, tout jan w ap gade videyo, w ap gade foto sa la, gade. Men sa se Blondedy. Ou konprann, Blondedy k ap trip, ou konprann? K ap trip la, ansanm avèk, sou dosye a. Men lè l pran nouvèl la, wi. L ap trip la, ta sanble l pran nouvèl la, l ap trip la sou dosye a. E l pa konnen ke sa k ap fèt la. Nan fen videyo a nou pral wè, ou konprann, li pa konnen sa k t ap fèt la, epi la, l ap trip la, l ap di, oh, men l ap fè san. W ap konn jòj, men la, l ap avanse. Rutshelle se yon fanm, pa bliye, Rutshelle se yon fanm ki entèlijant anpil, li vin macho. Depi Roody te pase fino, pa bliye ke Roody te fè yon tweet aprè bagay sa, li di pa bliye wè bèl foto, ou panse se bèl vi, lè w wè bèl foto sou entènèt, e Roody konn sa l t ap di a, ou konprann? Se ke sa ap kontinye, epi la, ou pral wè rezilta a, rezilta a, men rezilta a, se te pou sa, se bòz ki t ap fèt, tande mezanmi, men rezilta a, sa vle di Rutshelle se yon fanm.